Bonjou oubyen bonswa, nan videyo sa mwen pral montre nou kòman ke nou kapab vann rapid sou Marketplace. Mwen te fè yon videyo m te montre nou kòman ke nou kapab poste pwodwi sou Marketplace, ok. Men nan videyo sa m pral montre nou kòman ke nou kapab vann pwodwi sa yo pi rapid. Paske sèlman mete pwodwi a sou Marketplace, anpil fwa sa konn pa mache. Ou konn jwenn yon de twa grenn moun ki ekri w, e ou pa jwenn moun ki ekri w ankò, ok. E nou tout konnen kòman Facebook fonksyone. Menm sou yon paj Facebook ou mete yon bagay, ou ka wè de twa grenn moun enterese, e ou pa janm jwenn lòt moun ankò. Men pou ke ou kapab jwenn yon piblik ki vrèman laj, ok, pou ka jwenn anpil moun, kisa w ap bezwen fè? W ap bezwen envesti yon ti kras kòb. E nou konnen ke tout sa w bezwen ki pou mache, ok, tout sa w ap fè, ou sipoze envesti ladann. Facebook pral mande pou w peye anpil anpil lajan pou ke ou fè pwodwi sa jwenn anpil moun. Avèk yon ti kras kòb, w ap ka peye Facebook, epi Facebook li menm l ap fè piblisite sa mache pou ou. Nenpòt sa ke ou genyen pou vann nan, nenpòt sa li ye, menm si se biznis, menm si se pwodwi ou afilye, menm si se yon penyen ou konn penyen, ok, nenpòt sa ou konn fè a, ou kapab toujou booste li sou Marketplace, ok, ou kapab fè piblisite a pase sou Marketplace, menm jan ou ka fè l pase sou yon paj Facebook la. Nan videyo sa, m pral montre nou kòman ke nou kapab fè sa. Prete anpil atansyon pou ke aprè videyo sa, lè nou al fè l, nou pa gen difikilte, ok. San plis detay, ann antre nan sijè prensipal la. Nou pral aprann avèk mwen kòman ke nou kapab fè piblisite sou Marketplace. Nan pati sa, mwen pral afiche ekran telefòn mwen an, jan ke m toujou fè l, ok, swiv tout sa m pral fè yo, aprè pou ke nou kapab fè yo san okenn difikilte. Si w gen 2 telefòn nan men w, ou ka gade l sou youn epi pandan ke w ap fè l sou lòt telefòn nan. Si w gen yon laptop tou, ou ka toujou ap gade sou telefòn nan e w ap fè l sou laptop la oubyen gade l sou laptop la, fè l sou telefòn nan pou pi senp. Ok, men pa bliye, sèl fason ke nou kapab sipòte kontni sa yo, se lè nou kite yon grenn like nan videyo a, nou pataje l avèk yon zanmi nou, ok, nou abòne a kanal la, yon fason pou nou ka montre ke travay sa nou apresye l anpil e n ap sipòte sa. Mwen menm osi pou m kapab ankouraje kontinye fè jan de videyo sa yo, paske sou kanal sa m pale de teknoloji e biznis, m ka kontinye fè jan de videyo sa yo, pote pou nou. Like, pataje l, abòne a kanal la, li vrèman senp. Mèsi anpil. Ok, nou prale kounya sou Facebook la. Ekran telefòn mwen deja afiche la, swa a goch oubyen a dwat. Mwen kwè ke nou tout deja wè. Ok, kounya la mwen sou Facebook la, mwen prale sou Marketplace. Mwen di Marketplace, m toujou di Marketplace, ok, lè m di Marketplace la se an pòtigè, men m kwè ke si m t ap di l an fransè, m t ap di Marketplace. Konsa m t ap di l, ok. Men antouka, m di l an pòtigè, ann ale, m prale nan pati sa kote ki ekri Marketplace la, n ap wè grupos, sa n ap wè gwoup, n ap wè zanmi, n ap wè video watch. Men ok, kounya nou prale nan Marketplace la. Ki se sa, kote ki gen yon ti, menm yon ti bwat la, ok. Kounya m prale nan lis pwodwi ke mwen genyen sou Marketplace yo. Pou m ale sou lis pwodwi yo, kisa m ap fè? M prale sou ti tonton sa ki anlè a. Ok. Ou menm ki poko konnen de kisa n ap pale a la, ki pa gen pwodwi sou Marketplace, mwen te fè yon videyo avan, mwen te montre kòman ke nou kapab pibliye, ok, pwodwi nou gen pou nou vann yo, oubyen pwodwi nou afilye sou Marketplace. M ap kite link lan pase anlè a. Al gade videyo sa, adisyone pwodwi sou Marketplace, epi aprè retounen vin gade videyo sa pou w ka konnen kòman pou booste pwodwi yo sou Marketplace. Nou prale, m prale kote ki make Seus Classificados. Sa se pwodwi mwen mete sou Marketplace deja, ki se 4 classificados. Ok, n ap wè la mwen genyen yon premye pantalon, yon dezyèm, yon twazyèm, ok. Sa se menm pantalon, de sa anlè yo se menm pantalon yo, ok. Mwen te mete yon premye pri, mwen te vin bay yon pwomosyon, mwen te desann pri a pou pwomosyon an. Kounye a la, mwen prale pou ke m kapab booste piblikasyon sa pou nou wè kòman ke sa fonksyone. Poukisa booste piblikasyon an oubyen peye Facebook pou fè piblisite pou a, poukisa l enpòtan? M pa bezwen di, m pa bezwen di ankò, paske si m pale de peye pou piblisite, nou gentan konprann, nou gentan wè ke pou nou ka jwenn yon vizibilite an plis, pou ke pwodwi sa li ka atenn plis moun, ok? E poutèt sa, lè w ap fè piblisite a, Facebook di, men konbyen moun m ap ka fè w jwenn, ok, men jiska konbyen moun m kab fè w jwenn. Menm jan ke ou te ka peye yon moun, ou peye yon moun ki gen yon paj Facebook ki gen anpil abòne, ou ta di ke pou l fè yon piblisite pou ou, ok, ou gentan wè konbyen abòne moun sa genyen, men konbyen moun l ap ka fè w jwenn. E menm jan tou, Facebook, w ap peye Facebook, l ap fè piblisite a pou ou, san plenyen. Ann ale. N ap wè la a, Pou ke mwen booste piblikasyon sa, kisa m ap bezwen fè? M prale nan Turbinar Novamente. Sa vle di, sa se yon pantalon mwen te gentan booste l deja. Sa m ap retounen booste l ankò, yon fason pou m kapab montre nou. Sa fè yo di Turbinar Novamente. Ann ale, m prale nan twazyèm opsyon an ki Continuar Marcar como vendido, epi Turbinar. M ap klike sou li. Ok, nan pati la, n ap wè, nan pati sa, n ap wè 8 reais, 11 reais, 14 reais, 17, epi 20. Sa se kantite kòb ke m ap bezwen peye Facebook pou fè kantite moun sa yo jwenn piblisite sa. Ok, n ap wè 1800 a 5100, ok, moun ke piblisite la ap atenn pou 8 reais. 2400 a 700 mil, ok, a 7000 moun, ok, 2400 a 7000 moun, se pou 11 reais. 14, 3, pou 14 reais la ki se 3000 a 8900, ok, moun piblisite la ap atenn pou 14 reais. Epi, ok, n ap wè anba a tou, m pa bezwen fin di pou videyo sa pa twò long. Si ke nou gen 8 reais la, se 8 reais la nou kapab jwenn, n ap peye Facebook 8 reais la. Si nou ka jwenn 11 reais la, n ap peye 11 reais. Si nou ka jwenn 14 reais la, n ap fè sa ki pi bon pou nou an. Men toutotan ou peye plis, se plis moun nan piblisite sa l ap atenn. Ok? Ann ale. Pi ba la, kisa yo mande? W ap bezwen adisyone yon kat de kredi. Men m pa bliye di nou ke se pa jou. Ok? Lè w peye 8 reais la pandan 3 jou, 8 fwa 3, 3 fwa 8, l ap bay 24, sa vle di w pral peye yon total de 24 reais. Ou peye 8 reais pa jou. Ann ale nan pati sa, ki se kat de kredi a. Pa m nan gentan gen yon kat de kredi sou li, sa fini pa 33 93 la. Ou menm, si ke w pa konnen kòman ke w ka gen yon kat de kredi, si w gen kat de kredi, mwen gen yon videyo m te fè, m t ap pale de Nubank. Ou ka al gade videyo sa, pou konnen kòman ke w kapab gen arive gen yon kat de kredi Nubank. M ap kite l ap pase anlè a la, klike sou li, al gade l. Ok, e d'autre en plus, kòman ke w kapab adisyone kat de kredi sa sou Marketplace? Vem comigo. Nou prale. M prale la kote ki make 33 93 la, n ap wè kote gen ti bagay Mastercard ya. M ap klike sou li. Nan pati sa, ou ka mete PayPal, ou ka mete kòb sou Facebook la pou ke ou peye piblisite yo, oubyen ou mete kat de kredi a. Dènye opsyon an ki se kòb w ap adisyone sou Facebook la menm. Facebook la ap ba w yon boleto pou al peye, ou al peye boleto sa, kòb sa l ap disponib sou Facebook la pou piblisite yo. Ok, si w pa gen kat de kredi. Ok, mwen m gen kat de kredi, m te gentan mete l, m pa bezwen fè anyen ankò. Men ou menm si w pa gen kat de kredi, ok, ou potko mete kat de kredi sou Facebook la, w ap vini nan pati sa, pou kapab adisyone yon kat de kredi. Ou ale nan avançar. Epi nan pati sa, yo mande w nimewo, non, ok, nimewo katon an, epi dat la, e código de segurança gen yon 3 chif sèlman w ap mete ladan l, epi c'est fini. M ap retounen la, kounye a m gentan montre nou tout sa nou sipoze fè yo, ok, konbyen kòb pou nou peye pa jou, ok, ki se 8 reais oubyen 11 reais. Si m pran 11 reais la, konbyen l ap bay pandan 3 jou? L ap bay 33 reais. E si m pran 14 reais la, pandan 3 jou, l ap bay 42 reais. Ou menm w ap chwazi sa ki pi bon pou ou a. Kounye a la, m fin fè tout bagay sa yo, m t ap sèlman klike nan turbinar. Men m p ap klike nan turbinar paske mwen gen yon pwomosyon mwen fè. M pa bezwen al fè piblisite avè sa ankò paske sa vann 90 reais. Nan pwomosyon ke m lage a, li vann nan 75 reais. M pa bezwen al booste sa la ankò. M ap montre nou sa m gen k ap mache a. M gen yon piblisite k ap mache. Sa mwen gen sa k ap mache. Sa vann 75 reais. Se toujou menm pantalon an. Mwen lage yon pwomosyon. Ok? N ap wè kantite views ke li genyen nan piblisite sa. Konbyen moun ki gentan wè l. Ki se 558 moun ki gentan wè l. Gen 4 moun ki save li. Epi genyen 6 moun nan ki pataje piblisite sa. N ap wè kantite moun ki ekri m yo osi. Li vrèman anpil. Nou pral wè. Ok, tout moun sa yo se moun ki ekri m. Sa yo se moun ki ekri m. L ap mache toujou, sa se moun ki ekri m toujou, sa yo se moun ki ekri m pou piblisite sa. Li vrèman bon, si ou menm ou gen pwodui w ap vann, nenpòt sa l te ye a, ou ka toujou mete l sou Marketplace. Men sèlman evite pran foto e Facebook ka bloke yo. Gen foto ki gen dwa sou yo, Facebook li menm l ap bloke kont piblisitè w la. Ok, mwen kwè ke se tou. Nou konprann tout bagay, kòman pou nou booste pwodui nou mete sou Marketplace yo, ki vrèman senp. Mwen espere ke nou te konprann tout sa m sot montre la. E si toutfwa gen yon bagay ou te manke konprann, sa pe ta rive gen yon bagay ou te manke konprann, ou ka toujou kite l nan kòmantè a, oubyen ekri m sou Facebook, oubyen Instagram, menm jan tout zanmi yo toujou fè l la, lè ke yo gen yon dout ki egzajere, yon bagay yo manke konprann, ke yo wè kòmantè a p ap tèlman sifi, ok, ou ka toujou ekri m sou Messenger a, ok, Facebook oubyen Instagram, byen ke m konn pran ti tan pou m reponn paske tan pa fasil, men mwen toujou reponn nou. M ap di mèsi a ou ki pataje videyo sa, ki lage l nan yon gwoup, lage l sou stati, ok, ki voye l bay zanmi. Mèsi anpil, mèsi a ou ki abòne a kanal la, mèsi a ou ki kite yon grenn like, si w potko lage like la, lage l, ok. M ap sèlman di nou orevwa, a la pwochèn, mwen renmen nou anpil.